Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, m pote yon videyo pou nou ki trè, trè, e mwen menm m panse ki enteresan, ke m vle fè yon ti pale de li, e tou piti. E, bon, anvan n fè sa, ou menm ki poko abòne a chanèl la, fè sa, ou menm ki poko pataje yon videyo, fè sa, ou menm ki poko fè yon kòmantè, fè sa. Tande, sa m pral pale de a, se yon bagay ke m panse, se pa sèl mwen menm ki panse l, m panse anpil lòt moun gen ide a, but yo jis pa fokis sou li. So, sa m ta pral, sa m ap pale de, e anvan m al pi lwen, se yon dam, yon ti dam ki t ap jwe bas nan Ekip. M ap pral montre nou videyo a, men anvan sa, ban m di sa m ap di an. M panse, Etchè Mala gen yon ekip fanm ki konn jwe mizik. Gen fanm ki konn jwe keyboard, gen fanm ki konn jwe guitar, gen fanm ki konn jwe lòt enstriman, twonpèt, twonbòn, e gen lòt fanm ki konn jwe tanbou, gen fanm ki konn jwe batri. So, m panse li t ap bèl pou nou gen kèk fanm k ap jwe, k ap mache l nan kèk djaz. Ou konprann sa m di w lan? Bay medam yo chans yo pou yo mache l nan kèk djaz. Men an menm tan tou, m reflechi, m di, shit, gen anpil nèg ki fòkè tankou fanm sa yo l ap difisil kòmsi pou fanm nan gen nèg li, pou nèg li kite l, l ap vwayaje avèk yon ekip jenn gason, l ap nan antouraj li se yon ekip nèg nan djaz ki ka rann li vrèman difisil pou anpil nèg ta kite madanm yo kòmsi ap jwe nan djaz. Li gen dwa pi fasil pou yon gason nan djaz ke yon fi nan djaz. Se pa di m di l enposib non. Tande byen wi, m pa di l enposib. Mwen jis di konsa, pas mwen menm pou nan opinyon pa m, m panse l t ap bèl, kòmsi pou nou gen fanm, pou nou bagay yo melanje, gen fanm k ap jwe nan djaz la, e, you know, gen fanm sou kibòd la, gen fanm sou gita, gen fanm sou bas, gen dwa yon fanm n ap kraze batri an, tout sa. Ou konprann sa m di w lan? So, m panse li t ap yon bèl bagay. Bon, m mete videyo a nan screen nan pou nou, pou nou kapab wè sa m vle di an, kijan yon fanm alèz sou yon stage avèk yon djaz. Mwen panse li t ap yon bèl bagay pou lòt fanm, kòmsi djaz yo bay medam yo opòtinite pou yo jwe avèk mesye yo, e m panse li t ap vrèman bèl anpil. So, ban m jwe videyo a pou nou kapab wè sa m ap pale de a. Kou jan m ap di nou an, ou wè kijan manzè nan po l, kòman l alèz, kòman l ap byen pase anndan djaz la. Ou wè kòmsi manzè retwouve l nan sa, se yon bagay li renmen, li pran plezi l ladan l. So sa vle di, djaz yo bay medam yo yon chans pou yo fè. Tande kijan, tande kijan fanm nan ap mache yon bas anndan djaz la. Èske m pa, e, bon m di w, se pa tout moun ki konn mizik pou tande jan bas la ap gwonde anndan djaz la. Kite l mache. Kote medam bosonm yo? Kote medam gwo dada m yo? Kote medam ki pa vle rete dada plat yo? Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Kote medam bosonm gwo dada m yo? Tande sa! Fanm nan gon gwo dada. Oh my God! Yo, m pa kwè nou konprann sa m ap di an, m pa kwè nou wè sa m ap pale de a. Nou konprann sa m di nou an, m pa kwè nou wè l, m pa kwè nou wè sa m ap pale de an. Gwo dada, li gon ti dada. Ti dada. Li gon dada plata. Dada plata. Li gon dada pikèt. Dada pikèt. Fanm nan gon gwo dada. Li gon gwo dada. Li gon ti dada. Ou wè manzè nan po l, ou wè l kontan, ou wè l renmen sa k ap fèt la. So, gade, m pa bezwen jwe plis nan videyo a pou nou. Se yon ide m te vle fè pase, se yon bagay m te vle di. So, m pa konnen, nou menm, nan kòmant lan, fè m panse, si sa m di an, si nou wè li fè sans, or, sa w panse? So, nou konn kijan l ye deja. Mèsi bokou, ou menm ki toujou sipòte nou sou chanèl la. Sonje sa m di nou, 3000 moun, m ap kòmanse fè kado sou chanèl la. So, si nou vle pran gift, nou vle pran bagay, abòne epi pouse moun pou abòne avèk chanèl la. Nou konnen. M te la, m pa la ankò. N a wè nan lòt videyo.